Kyèt mesye. Depi avan yè mesye m benyen nèg mwen yo nan baz, nèg yo kraze baz lan nan menm nèt. M benyen Chodji nan baz menm, Tedji menm nan, ah, nèg yo kraze baz lan nan menm nèt. M benyen nèg yo menm non menm. Te gon ti masisi nan zòn nan la, ah, genlè ti masisi an paske l te vin pran Chodji nan baz lan menm. Sa k fè m pa janm wè Chodji. Wè Chodji, li pa ka pran pa masisi paske menn baz lan e fanm nou manje ladann. Misye pa ka fè m traka sa menm. Men m wè jou ti masisi sa ka vin ranste avè m, m ap fann tout tèt li nèt. E m ta renmen yon jou pou l vin ranste avè m. M kase tout tèt li. Hello chérie. Kòman w ye chérie? Oh, m te wè ou rele m pou ti pwoblèm sa w kreye. Enben w konnen m oblije paske ou konnen m renmen avè w gen de bagay m pa t vle pou w te pran sa mal. Non, ou konnen chérie m pa t ap janm ka pran sa mal. Ou konnen yon moun toujou ou pa ka pran sa pou mal. Tèt chaje. Ou konnen depi e pou lekòl timoun nan m sanse toujou. Non mèsi m apresye sa. Ou konprann? Sa mwen fè w anfòm? M anfòm, e ou menm? Ou anfòm bon, pou bote sa ou pa ta anfòm. Mwen konnen, n ap fè efò. Efò n ap fè. Sa, kòm ou te di ou t ap pote bagay lan pou mwen, se ou m t ap tann la pou m ka ale. Non men cheri ou konnen m pa ta ka pa pote l pou ou. Ou konnen e pou lekòl timoun nan, m toujou sanse pou sa. Men cheri. Mèsi. Bon, ok, n ap pale wi. Ok, panse pou mwen pou pa yo. Dakò, mèsi. Dakò. Se Fò m ti al pote kòb la ban mwen. M pa benyen nan kontwole nan lari a paske lari deja pa bon. Lè m rive lakay mwen, m a wè konbyen li. M pa konnen tou li k ap ban mwen. Sa l ban mwen an. M ale. Nan masisi w lage kò w kounya. Ou a rezon, e sèl mwen pou wè nan baz lan, nèg yo pa la. E mwen w ap toujou wè. Nou pa vin pou twòp diskisyon non. Yo pa manyen m tande papa, pa manyen m. Gadon kaka fon tape. Masisi w ye, m pral fon tape. Li gale lajan. Sa yon lajan w gen la menm? Yo pa manyen m frè m. M ap fann tèt ou wi. Ah misye frekan, li rale lajan. Pa manyen m frè m, pa manyen m. M ap ba w kou papa. Ah misye frekan menn. Ah monchè men, pa sou sa menn. Pa manyen m ti masisi poze w. Ou pa sou sa m ale tande. A rezon pou ta ale menn. M ap tounen nan bouda kanmenm. Yo pa manyen m papa w ap tounen nan bouda. Fò m vin tcheke w. Tcheke m anba w ap jwenn. Manmi chérie. Oh, chérie a. Men pa te gentan vini. Men lontan wi ti. M tande vwa w pandan m kouche a madanm. M t ap fon ti pale. Mwen kè w kontan manmi. Ou konn bagay yo. Sa w ap fè la menm? Kouche m ta kouche anndan an wi. Ok. M ap panse avè w sa bebe menm. Ti je ban m kòb la. M konn sa. M konnen manman p ap nan yon dosye pou l pase mal. Yon ti je ban m kòb lekòl la pitit. Ti je fin ban m kòb lekòl la. Yo mete lajan. Mezanmi pitit, nèg sa, nèg la sou pòs li ye wi. Ou wè m t ap fè kapris avè l konsa men w konnen fò m te fè ti kapris kanmenm. Wi, ou wè pa twò twò fasil. Ah li ban m kòb la cheri. Pitit mwen pa bezwen pè. Pral vòlò fre. Mwen twò pale de fre. Se kounya Mili pral pale. Ou cho pou pale. Ban m koze w la kounya. Mon konplè sou Alibaba manman. Ou te gen kounya pandan ou tande m di ti je ban m kòb la ou te gentan sou Alibaba. Se ak sa m ap panse anndan la wi. Men pa vin ban m bil la non. Poukisa m gen papa m ti jan? M bezwen achte konplè a manmi. Konplè a bèl, Lè m wè lòt medam yo gentan genyen l, y ap fè stil sou mwen, m di pitit bòs tankou m pou m pa gen konplèks sa. Menm ke w konnen manman w se yon gran fanm, manman w p ap kite w soufri pou yon bagay. Men e pa tout bagay ou wè moun genyen pou w bezwen genyen non. Non, medam yo ap fè stil sou mwen, vye Mili ap fè stil sou mwen, depi l wè m nan lari l ap pale mal. Oh oh, se mache fè tripotay sou mwen. Men a konbyen kòb konplè sa menm la? 1500 dola yo. Oh! 1500 dola! Ebyen manman pitit ou konn mete bagay raz? Ou konnen w pa konn met bagay raz, men mezanmi 1500 dola. Oh manmi, w ap jwenn li pou ban m yon kòd, m pa ban m pa ban m kòb. Men sa se bagay serye m bezwen regle pou ou avèk kòb la wi. Moun yo deja ap kritike nou deja. Mwen se yon jan afè m pou m wè si m a retire w nan peyi a wi. Fò m bèl tou manmi, sa pap gentan ret san anyen non kòb. Ah humm ou gentan òdèl? Wi. Bon bat li kòb ou òdèl. Oh bon m konnen w al dèyè kòb nan men bòs. Humm Anben ok Melissa ok. Oh bon mwen manmi. Ah. Manmi cheri. M konnen w ap ban mwen. Se bagay mwen M konnen w ap ban mwen. Ok mèsi manmi. Mèsi cheri doudou m nan. Gade mizè m pitit vye mwen. Kounye w fin demwazèl nèt menm. E sa k fè m pa ba w bagay sa wi. Pitit manman m ye. E bagay jèn fanm sèlman w vle regle. Bon m lòt medam yo chili chichi manmi. Ah enben ok sèm. Men manmi m antre wi. Enben ok. Mwen m te pran leson la m al etidye. Enben ok. Ti se pa si m ap peye lekòl la la se bagay la rèd wi. Manmi ou pap pèdi sa. Ebyen ok cheri. M ale manmi cheri. Ok pitit. N a wè talè. Wi. Mezanmi. Byen ou menm madam? M pa pli mal non, bon sa, m pa konn si sa ap deranje w si m fon ti pale avè w. Bon, m pa menm bezwen di w kijan m rele. Ooh, sa fè lontan m wè w kanpe la, m wè w ap reflechi, ap bagay. Sa k pase? Sa w vin regle? Ah, m ti van m chita m ap Oh, w vin pran ti van? Ah, bon, m ta di sa tou. Ah, Ti Jan fin ban m kòb sa la, m pral peye lekòl Melissa, aprè sa rès kòb lan m pral degaje m avè l. Pral wè pitit mwen an byen fre, se kounye a ou pral wè. Madam, m pa konnen Neyisa w la ki tenten ki tenten. Kòman Neyisa m nan? Lè fini tou, afè tripotay m pa ladan. Ou pa ladan. Lave men m siye nan dosye sa, m pa nan tripotay a moun ok madam. Oh! Gad kòman demwazèl la frape m. Gad yon bagay. Hey, genlè mwen k te la, ban m deplase m ale. Oh, fi a pa la, epi Pòtoprens pa bon tou non. Eh, manman m pa al gade kòman fi a ye. Papa m li menm li pa janm al mande kòman pitit li a ye. Gad yon granmoun, epi manman m pati depi maten l al nan mache, l pa janm vini. Papa m li menm l al nan jaden, depi wè l vin la e li pral fè anpil pale anpil la. E mwen menm m pap ka tande bri nan tèt mwen. Epi tou, m kòmanse ranje afè m, kòm manman m te di ke manman m t ap regle yon bagay pou mwen, m kòmanse ranje afè m pou m ale. Paske lè l vin la, m konnen l pral pale anpil la, m p ap okipe l. M fè yon ti chita pou m wè si Manman m sot nan mache a, fò m fè l rele moun kote Feri a ye a pou l ka konn kòman Feri a ye. Paske si sa pa ka ret konsa pou yo pa tande kòman e Pòtoprens pa bon. Oh, Dayou! Wi. Kòman w ye la pitan? M anfòm wi papi. Antouka, Ki menm pitan? M la wi papa, e ou menm? Ah, ou konnen mwen menm, mwen m pap janm ka byen avèk fi ki bay pou Avou a menm. Imajine w, depi maten, m leve m al travay. M kite kòb pou l fè manje, l pa pote manje a pou mwen, kounye a se 2 vye grenn mango m ap manje, m te vin nan jaden an. Li pa la non, depi maten l al nan mache wi, li pako vini non, m pa konn sa k pase. E pa fòt li non, li genlè pase nan krèy. Paske avan yè m al nan baz e depi l tonbe l griye a, si w ta wè sa nèg yo di m. Anben e ou k fè y ap pale manman m mal wi. E pa okenn mwen menm ki fè l. Manman w konsa vre. E pa dat l al nan mache. Mwen menm grangou t ap touye m wi, an pasan m te pote 2 grenn mango la. Lè si w di m konsa manman w pati depi maten, li ka pa kite anyen pou ou. Men, m pa ta sipoze ba ou l non. Nan baz la la, m pa wè nèg yo menm non, man. Sa k pase? Sodji mouri, man. Nelson lage m nan baz pou kont mwen, man. M pa wè nèg yo depi maten non, man. Shit, man, la sa m ap fè? Oh, man. Hey! Gad yon chalè mesye! Bon, men m vin la nan baz la, m pa wè Dayou. M ko pa sa pou Rose ki pa la. Rose al nan vakans ansanm avèk ti gason sa l pa janm vini. Men bagay la bon pou Rose. Mezanmi, bon m fè yon ti chita la, Dayou konn vini. Fò m fè yon ti chita la tann li. M panse Dayou ap rive la kanmenm. Kyèt mesye, sa e pa Tedji? Oh, Tedji sa k gen menm papa? Oh, m pa wè w menm. Ah, sa fè m mal anpil non. Kisa k fè w mal konsa menm? Ah, Sodji mouri menn. Sodji mouri menn. Ah, Jodi nou lage m nan baz pou kont mwen menn. Mwen kleren m pa ka bwè non mesye. Men mwen menm tou papa, sa fè m mal anpil wi menn. On nèg ki te chè pou nou nan baz lan papa. Misye nik rete konsa l mouri menn. Ah, yo rèd wi frè m. Sa fè m mal anpil wi menn. On ti jèn konsa menn nik tonbe l mouri plip, ou pa konn sa k touye l. Ah, misye mouri mal menn. Ah, sa vrèman fè m mal wi papa. Misye pa gentan manje pil fanm nan baz lan non. Anvan l mouri. Ah, depi lè m wè masisi a depi m pran nan m pa konn se pa masisi a k manje l non menn. Ti masisi sa? Wi menn, se pa masisi a k manje misye menn. Mwen menm, mwen m pa levanjil papa mwen, m ap met pye m nan dlo pou misye menm. Oh, i kwè avan yè ou pa t vin nan baz lan? E mwen senpleman te nan baz lan. Kareman ti masisi an vini. Bonswa. M di gad on Ou pa bat li menn? M ta fann tèt li wi. On nèg ki fè m pa t fann tèt li menn. Nan baz menn. Ou te sipoze bat mwen. Li vin mande m pou chodji. M di e sèl pou chodji li te ka mande nan baz lan, apre sa kiyès ankò menn? Li benyen defann tèt li, li fin touye nèg la, kounya la di l ap mande pou li. Ale, ti masisi an menn, l ap bay gason kòb epi tout bezwen touye yo menn. Yo menm m pral tcheke on kleren la m wè papa m. Ale, ale non menn. Mwen poze m la toujou. Trankil wi. Kyèt mesye. M gen lontan m pa wè Tedji. Epi tou Chodji menm nan li kite tout mwen. Li tonbe l mouri. Konsa Ayiti ye mesye. Peyi an yon peyi difisil li ye wi. Oh! Kòm tou, Tedji kraze baz sou mwen. Bon m tou ale tou, paske m pa gen anyen m ap fè la. Oh oh Leila pitit, li wè la. Chita madanm vin chita pitit. Chita pitit. Mezanmi. Kòman ye la? Apa m la sèm poze m poze. Sa k regle? Ou konnen m la anba chalè a. Ou kwè depi lè Rose al nan vakans avèk ti gason an. Li pa janm vini. Li pa janm vini m rele l m pa jwenn li. Genlè anba yo di m pa gen sinyal. M rele l tou m pa jwenn, m tèks li m pa jwenn. E byen pase l ap byen pase ou menm. Wi sè. Hey, m gon yon ti tèt zen pou m ba ou. Pa gen la, ban m ti tèt mwen. Gen yon ti dam ki konn pale a manman m, ki rele Mili, ti dam yo te fè wont lakay ou a. Enhen, ki Ou kwè pwoblèm li? avan yè, pandan m vin chita sou plas la, m rankontre l, li kòmanse ap ban m pawòl, o, menm jan a manman, ou se yon ti pèlen, yon bann bagay wi fi a ap di. Ki dwa manzè? Kòman ou fè bay manzè dwa pou l abòde w? Yon moun klere tankou w, moun chè tankou w, ou pa ka pale a kokorat k ap mache fè tripotay pou manje non. Ou konnen m pitit, m ba li. M konnen fò w ba li. Epi l ap di manman m pa bon, l ap pale sou do manman m. E pa konsa tripotay ye? Ou genlè poko konn sa k rele tripotay. M sezi pou li wi. Ooh, kè m fè m mal pou Mili sa wi. M reziye m pa t genyen. Non, kè m fè m mal pou li. Se pa Dayou? Manman.